Bonjou pèp ayisyen. Bonjou pèp ayisyen. Se Zo David. Se Zo David. Nou konnen l deja, m pa bezwen fè kras entwodiksyon ankò. Pèp ayisyen, m ap di nou sa. E batay la pa dous. Batay la pa dous, se sa k fè m remèsye Bondye dèske nan Matye 4, li te fè m renonse avèk lajan, so l te fè m renonse avèk baz, ki se bèlte, bèl machin, bèl sesi, bèl sela, bèl diri, bèl poul, bèl bèf, bèl vyann. Li te fè m renonse avèk bagay sa yo. Men nan moman sa a, si l fè premye pa a, mwen fò m fè dezyèm pa. Fò m renonse avèk viza. Fò m renonse avè l. E m ap di nou sa sensèman, si m te yon nèg ki grangou, si m te yon nèg ki grangou, m t ap pran nan tranp. Gen de Ayisyen la etranje kominyezon nan dyaspora, e ta sanble se 400 mawozo yo ye. Yo pale anglè byen. Epi yo pale anglè byen. Sa se pa gouvèneman ameriken an vre. Jamè e pa vre. E pa li menm. Si se te blan m t ap konnen. Yo ofri m pou m pran fanmi m nan. Pou m vin anbasad Sendomeng nan, anbasad ameriken Sendomeng nan, pou m vini. E pou yo ban m viza. Pou m al Ozetazini nan entèvyou. M di e vre m di. Enben pa gen pwoblèm. Li pa gen pwoblèm non. Bon m te menm gitan pran menm. Se lè m gen yon vwa ki di m konsa, ou genlè bilye menn. Nan Matye 4, si Jezi te renonse avèk bagay sa yo, se pa w pral pran nan tranp la a? Se pa vre non. Enben, m santi vwa di m, al anbasad Sendomeng nan pou wè si lapolis p ap tou pran w oswa si yo p ap tou vin pran w la, epi pou yo tou al touye w. Di m wi. Di bon yo konnen yo pa ka touye m. Apre sa, m reflechi. M di non m se sitwayen peyi m k ap plede pou Sendomeng, k ap plede pou Malpas, k ap plede pou Grantye, k ap plede pou Fonpayize, k ap plede pou Kwadèboukè tou, m p ap ka pati san pèp sa pa konnen. M sipoze pati pou se Ayisyen ki pou al mete m, Ayisyen ki renmen m yo ki pou al mete m anbasad ameriken an, e Ameriken ki, e Ayisyen ki renmen m yo pral resevwa m an Amerik. Yo di m yo pa gen pwoblèm. M di enben, fò yo resevwa m. Yo di non, anvan yo resevwa m, fò yo fin pale avè m anvan. Men sa a, mwen m ti wòf sa m pa bezwen. Si Ayisyen bezwen m antre Ozetazini, y a met ansanm, y a fè m antre, m a tonbe nan pla men Ayisyen ki renmen m. Se pa tout Ayisyen dyab la. E pa tout Ayisyen k ap manje Ti David. E pa tout Ayisyen k ap devore Ti David. Sa m kwè l. Depi w se Golyat, w ap rayi Ti David. Depi w pa Golyat, ou pa ka rayi Ti David. Depi yon moun pale Ti David bal, yo, depi yon moun pale Ti David mal, li se Golyat. Veye yo. Ebyen pèp ayisyen, mwen menm m ap fè nou konnen, lè Ti David te al nan gè a, li menm e pa dè manje l te ale, se manje l te pot ale. Ebyen mwen menm se mwen t gen lapawòl pou m bay, m p ap kite nèg achte m non mwen menm. E gade, ti ameriken ki natiralize, kòmsi m ta di w, Ayisyen ki natiralize pa ameriken yo, ti Ayisyen sa yo k ap fè ti plan sa yo, Ti David di sa p ap pase. Ti David di sa p ap pase, se pa ameriken vre. Sa a, se pa ameriken. E m pa kwè ameriken t ap janm vin pran yon ti grenn nwa konsa, san ke gouvèneman ayisyen an pa mete l okouran. Ay, menm lè l kowonpi, e pa tout Ayisyen ki kowonpi. Du fait que li vin pran m an prive, se pou al touye. En en. Ti David pa visye. Detwonpe nou. Ayisyen, nou pa pran m nan kou sa. Gade Ayisyen, mesye, m ap plede pou peyi m. Gade, e sa k fè mwen menm, nou menm nan etranje a, m p ap janm fin kwè nan nou. E pa nou tout non, genyen m ap kwè nan nou, genyen m p ap kwè nan nou. Rezon. Ok. Ayisyen an rele m, li di m konsa, de apèl yo konekte ansanm, yon apèl an liy. Li di konsa, yon Ameriken t bezwen pale avè m la, men nan liy bagay sa yo. Manti! Li pa Ameriken. Si li te Ameriken, li t ap mande pasapòt avèk gouvèneman ayisyen an, yo ta pral, yo t ap rele dcpj, dcpj t ap fè m apèl, epi yo t ap voye yon papye sou telefòn mwen, epi m t ap fè pèp ayisyen an konnen m ta pral rale l. Epi m t ap voye paspò m nan ba yo, yo t ap fè paspò a, yo t ap bay nenpòt ki moun pot paspò a pou mwen, epi m t ap parèt Ozetazini legal. Li pa t ap janm bezwen m parèt ilegal. Ou wè sa m di w la? Gen bagay fò m fè nou konnen Ayisyen, blan an ap fè Ayisyen ki nan Amerika a ap fè konminyezon la a tande pou yo detwi Ti David. Ayisyen, m pa di Ameriken non. Ameriken pa t ap janm fè bagay sa a. Ameriken pa t ap janm fè bagay sa a. E fò m di nou sa tou, Ayisyen, lè Ayisyen, nèg yo gentan tèlman pran tèt mwen, si m pa gen gwo dyab avè m, si m pa gen gwo Bondye avè m, y al avè m wi. Ay, bon menm foto pyès mwen m gentan voye ale ba nèg yo wi. Oh! E sa k fè mwen menm, m ap di Ameriken, nonm nan men Ayisyen ki pran pòz yo natiralize tèt yo pa Ameriken ki rele m pou di m sa yo di m nan, nonm nan men yo, e pa pou zak sal. E nou konnen deja mwen menm, mwen m te mafya, m kite mafya, nonm nan men nèg sa yo, Ameriken, nonm nan men nèg sa yo. M konnen sa, mesaj sa ap rive lwen anpil. M konnen mesaj sa ap rive lwen, l ap rive nan zòrèy Ameriken an. Pou m ba nou prèv de sa ke Ayisyen mele ansanm nan Amerika a bezwen vin pran m pou y al touye m. Pou nou tande yon prèv, e pa Ameriken non, Ayisyen nan Amerika kole de lang, kole tèt yo ansanm la, epi pou yo konn tèt mwen ka pati pou ti anglè ka pale, m tande pati. Dayè mwen, Ayiti m pa cho. M pa cho a lapolis mwen menm. Lapolis ka konnen m cho avè yo, mwen m pa cho a lapolis mwen menm pase m te vòlè, m kite vòlè. Nou pral tande konminyezon. No, I do not have any sort of proof with me right now when it comes to like messages or photos or anything like that because I had to destroy them whenever I was entering the country where I am right now. Okay, because had they found those messages and pictures and all the proof that I had, okay, I could have gotten arrested. Hence why I destroyed all of those. However, if you need me to go with you to ID some people, I can do it. I can tell you exactly how, I mean, how they deal around their territories in Haiti, what type of deals that they make around the territories in Haiti. Di l nou gen prèv, prèv yo nan men n deja tou. Di l prèv yo nan men n deja tou. And you also already have proof of everything that's going on. No, yeah. So we, like I said, we